Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a li vrèman konsène moun ki gen telefòn yo ki gen pwoblèm bouton power. Sa vle di bouton ouvri telefòn nan kote ki se youn nan bouton nou plis itilize nan telefòn. Avèk e dèfwa bouton meni an. Anpil fwa bouton meni an tou. Jodi a m vin montre nou kòman pou nou etenn ekran telefòn nou epi limen ekran telefòn nou byen fasil san ke nou pa bezwen klike ankenn bouton ladann. Tou senpleman w ap just poze men w anlè sou tèt telefòn nan anlè epi l ap limen e si l etenn l ap limen e si l limen l ap etenn nòmalman. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki pral gade ti videyo sa jiska lafen ki vrèman enteresan. M panse anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Deja nou konnen se nou konnen bagay la deja se abòne avèk chanèl la, like, kòmante ti videyo nou epi pataje l sou WhatsApp, sou Facebook pou pèmèt plis moun kapab wè yo. Ok, nòmalman pou fè sa w ap bezwen yon aplikasyon ke w ap jwenn nan Play Store, kote ke link aplikasyon sa m ap mete l nan deskripsyon videyo a pou nou kapab nòmalman download li. Premyèman, nou prale nan Play Store, nou pral download aplikasyon sa ki se Wave to Unlock and Lock. Otomatikman nou fin download li, n ap klike pou nou ouvri l. Ok. Lè nou fin ouvri li, la a, nou prale nan boul wouj sa anlè a la, w ap klike sou li. Kote ki di, w ap wè anba l, li make Touch to Start. Nou klike sou li. Epi, n ap klike sou OK. Epi la a, n ap klike sou aktive. Ok. N ap retounen klike ankò sou boul wouj sa ankò. Ok. Epi, lè nou fin klike sou li la, n ap klike sou setting. Epi nou prale anlè a la, n ap kwoche premye a. Epi n ap desann anba a la, n ap kite sa tou kwoche, n ap desann nan twazyèm nan ki se home screen, n ap kwoche l. Epi n ap, ok. Nou sòti dirèkteman. Tout bagay deja fin ok nan telefòn nan kounye la. Ok, sa se yon reklam. Ok. Nòmalman, kisa w bezwen kounye a la pou etenn telefòn ou an la san ke w pa bezwen fè anyen ladan? Nòmalman, w ap just pase men w anlè. Ok. Otomatikman, ou pase men w anlè, ou pase men w anlè sou tèt telefòn nan, w ap tande l fè yon bri, epi nòmalman, li etenn. Wè li, la a sa vle di telefòn mwen an li etenn, san ke m pa peze ankenn bouton ladan l. Kounye a m pral ouvri telefòn mwen. Kijan m pral ouvri l? M ap fè menm bagay la, m pral pase men m ankò sou tèt li anlè. Ok. Otomatikman m klike, m pase men m sou tèt li, nòmalman telefòn mwen an li limen nòmalman, san m pa fè ankenn klik nan telefòn nan. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te pran san w pou gade ti videyo sa jiska lafen ki vrèman enpòtan, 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 sitou pou moun ki genyen telefòn yo ki gen pwoblèm bouton power a. E l ap ede w tou paske yn fwa ke ou ap plede itilize, m panse ki ap pi enteresan e ke n ap plis renmen.